Poukisa lanmou trete moun diferan? Poukisa tout moun ape rejwi, mwen pa sispann soufri? Chak fwa m eseye, kè mwen toujou blese. Relasyon mwen yo toujou echwe, mwen toujou ap kriye. Se pa mwen k ta pi malchanse, se sa k fè m toujou espere. Yon jou ma jwenn yon moun rann mwen ere. Mwen pap janmen dekouraje, m ap toujou rete soude. Yon jou Bondye va fè m jwenn moun pa m nan. Poukisa lanmou trete mwen diferan? Poukisa tout moun ape rejwi, mwen m pa sispann soufri? Chak fwa m eseye, kè mwen toujou blese. Se la m te konn toujou poste ma nèg yo menn. An ok, Jacky Boy menn, Hollywood menn, se la m te konn poste avè yo. Se la. Kot nèg sa yo menn? E sa m di w, m pa gen kontwòl nèg yo. Jacky Boy ki li pou la menn. M te gen randevou avè l menn. M te wè tou sa menn. Non, non, nenpòt lè menn. M ap kwaze a misye, m ap prezante w li. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm non menn. Jodi a la, se jan m di w la, kay la, m te di w m pa t ap fè anyen a kay la paske m te lwe kay la pou fanm nan menn. M pa janm wè l. Finalman, m te esplike w gon ti dam menn ki rele Manou. M pral rele l talè la pou l vin kote w ap kouri. Ah, ok. Apre sa? M ap rele l, m ap pase l kay la, men ann atandan l poko ap di li poko ap travay. Lè l ap travay pou li remèt mwen kòb la. Ah, ok, m konprann. Ok, pa gen pwoblèm avèk sa. Se kòb la m ap peye kay la chak mwa. Paske se yon kontra m te pran menn mwa e ane a poko rive baz. Sa vle di fò m peye moun nan konplè baz paske se yon kontra 1 an m te pran. Wi, fòk ou peye kay la. Fòk ou peye l, si pou m pa peye l, fò m met moun ladan l. Fòk ou met yon lòt moun ladan l ki pou ka jwenn kòb sa men. Se sa pou fè. Sa fè. Ou pa rele manzè. Rele manzè fini men. Alo? Yeah, Manou. Wi, bonswa, kijan w ye? Mwen anfòm wi. Kote w ye la? Ou konnen m te gen randevou avè w jodi a pou afè kay la, m ka montre w kay la. Ah, ok. Mwen sou ti plas la. Mwen sou ti plas la. M ap tann ou. Kote w sonje m te wè so e fò la. Ebyen, ok, dakò. Ou konprann? Ti plas la. M ap tann ou. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Premye fwa, an, an. Premye fwa, an, an. Premye fwa m te wè w. Afòs mwen t ap gade w, mwen te vle anbrase w. Premye fwa m te wè w. Deja cheri mwen menm mwen te anvi pale avè w, di w tout sa k sou kè mwen. Premye fwa m te wè w. Jodi a w se yon zanj nan lavi mwen, solèy ki klere vi mwen. Premye fwa m te wè w. Bonswa. Bonswa, bonswa. Kòman w ye? Chita. Chita non. Chita, chita. Kijan w ye menm? Kijan w ye? Sa w regle menm? Mwen la. Kòman jounen an te ye menm? Kòman jounen an te ye? M p ap tèlman rete non. Paske m gen kote pou m ale. Finalman, tout kay la. E jan m te di w la, kay la gen tout bagay ladan l. Ou p ap bezwen achte anyen. Donk, e bagay dam nan, w ap sèlman sanble yo pou mwen, mete yo nan yon sachè nwa. Epi gen sachè nwa anndan. Sachè l konn mete fatra yo. Gen pi gwo, w ap pran, w ap mete sandal, rad, tout bagay nèt. Sa vle di ou p ap itilize dra l, anyen. Ou mete tout yon kote. Sèlman, w ap mete l nan youn nan chanm dèyè yo. W ap mete l nan youn nan chanm dèyè yo epi. M ap vini m pran yo, m retire yo anndan. Sa vle di ou konnen. Nenpòt lè l ta vini pou m mennen l mennen fi a paske sa m pa pran nèg a li paske tout bagay m gen fanmi la. Se jan m ye la, ou konnen fòk nou pran tout bagay yo. Nou mete nan chanm dèyè a epi mwen menm, nenpòt lè m gen tan, m ap annik vin pran yo, epi tout bagay fini. Se menm jan m te di w la. Fòk ou pale avèk mennaj ou, pou mete mennaj ou okouran ke se mwen menm m pa nan anyen ankò, men se yon jis Konsa li pa t dakò pou m pran sa, li pa t vle pou m t ale. Men li pa t vle pou m pran. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè, yon fwa tou, w a prezante m mennaj ou, ou konprann sa m di w la, li pa pwoblèm. M gen pou m pale ansanm avè l tou, m ap di l nou pa nan anyen, se yon kay m t ap peye pou yon fanm, men kòman, men kòman. Epi li menm tou se yon gason li ye, l ap konprann, ou konprann sa m di w la. Bon, misye di frè m, e misye rele, misye rele Bouley. Se Bouley, misye se ti frè m, li pa t isi. Bouley. Misye pa t isi, li antre, epi, paske konnen m ap viv sèl, ou konprann, m ap viv sèl, m oblije rantre l kote sa pou la. Bon, sa n ap fè, nou prale? Pa gen pwoblèm, an nou prale. Ann ale, ann ale. Anmwey. Ti cheri kijan w rele? Kote w soti? Vin pale avè m, fè mwen plezi. Premye fwa m te wè w. Afòs mwen t ap gade w, mwen te vle anbrase w. Premye fwa m te wè w. Deja cheri mwen menm mwen te anvi pale avè w, di w tout sa k sou kè mwen. Premye fwa m te wè w. Jodi a w se yon zanj nan lavi mwen, solèy ki klere vi mwen. Premye fwa m te wè w. E si yon jou m ta fè ti move, m espere nou pa janm kite, w ap toujou rete. Antre non. Chita. Mwen chita. Se jan m di nou. E valiz li, sa e valiz li kite la. Li kite valiz li, sandal li, jan w wè a. Se chanm li. Se chanm nan sa. Men kay la. Sa e, m fèk, m te fèk pran frijidè sa. Lè l ale a, men gon lòt frijidè anndan. Sa e kizin nan. Ou ka wè sa e douch la, sa e douch la. W ap e, men sa e douch la. Sa e douch la, sa e kizin nan. Sa se yon chanm, sa se yon lòt chanm. Ou konprann sa m di w la? Donk, ou menm jere kay la, ou ka met yon lòt bagay. E fanm ou ye, jere kay la, ou ka met bagay ladan l. Ou konprann sa m di w la? Si pa egzanp, kòm ou poko ap travay, m pa konn si mari w la, mennaj ou ap travay, chita non. Chita, m pa konn si mennaj ou ap travay. Non, se kwè. Gen manje, te tou gen manje anndan paske li te fè menm fè yon ekip manje, chak jou l al achte manje li menm. Li te achte konpla met nan kay la, chak jou li menm l ap achte manje nan lari pou l manje. Tout anndan, tout anndan se manje, ou ka wè lèt, kafe, tout bagay yo la. Ou ka itilize yo. Ou konprann sa m di w la? Li gon televizyon la, m pa konn sa l fè avè l. M pa konnen. Se lè l prale, swa m pa konnen li vann tele a, m pa konnen. Se kay sa ki te pou. Se kay sa m te achte a. Li pa achte non, m te lwe a pou m te mete Tania. Donk li pa lèd menm non. Non, kay la vle di kay fanm li ye. Sa vle di kay sa te pi bèl ke lòt bò a. Ou konprann sa m di w la, kay la te pi bèl, se jan m di w la, vle di nan, sa vle di konsa fò w ap pase mizè pou fanm, ou konprann? Se jan m di w la, bèl bagay, sa w wè de kay la? Li pa mal non, li bèl. Men menm si m ta mande yon moun 300 mil pèso pou kay la, l ap kouri ban mwen paske kay la tou gen tout bagay. Men sèlman mwen konn ti pentire, men tenkèt m ap fè l. An men, pentire a pa pwoblèm. Non, m ap fè l, tenkèt. Pentire a pa pwoblèm, yon bokit penti. W ap pentire l, w ap pentire l, rele yon moun vin pentire l, wa, si konnya, se ou k ap konnen tou sa pou w fè nan kay la, ou konprann? Si w kòmanse ap travay si w wè sa pa bon, bon, ou gen dwa di m w ap chanje l epi m mete l sou nèt la m vann li paske gen moun k ap achte l. Ou gen dwa tab la si w pa vle l, tout sa yo, tout sa w pa bezwen w ap just di m epi m rele yon moun vin vann li. Sa vle di m fin avèk sa. Donk, sa se kle pòt la. Chanm sa m pa konnen, m pa konn pòt la, w a chanje kle ladan l. Sa e lòt chanm ki dèyè kite m fèmen, kite m te fèmen pa t gen moun ladan l nan. Sa e kle l. Sa vle di, mwen remèt ou kle a. Kounye a la m pa konnen kilè w ap vin nan kay la, kilè w ap vin abite. Ou konprann? Misye ti frè m li ye, pase misye fèk vini. M panse m pa konnen m ka rete sou demen si Dye vle, sa demen apremidi oubyen sou 3 jou ankò m pa konnen. Non. M pa vrèman konnen vrèman. Antre pou m ka jere sa paske m pa ka kite kay la m ap peye l. Paske le 15 lan la fò m al peye l. Fò m al peye l le 15. Paske se yon kontra 1 an m te pran. Kontra poko fini fò m toujou still ap peye moun. Sa vle di menm si, sa vle di apre 1 an ankò yo ka renouvle m kontra a, konprann? Men mwen menm, m pa konnen mwen menm lè w ap travay, li ka di w vin travay, tout sa, m pa konnen si w poko vin travay, si w deside fè yon ti komès, m ka prete w yon ti kòb ou fè yon ti komès sou ti tèt ou. Men a kondisyon fò w tou mete mennaj ou alèz paske mwen menm m pa nan ansanm avè w bagay sa. Ou konprann? Dja, sa n ap fè nou prale? Nou prale, paske nou gen. W ap rete pou gad kay la oubyen? Wi, m ap rete. Rete pou gad kay la. Se jan m di w la, chanje tout bagay. Retire rad li yo, mete yo nan rad li. Mete rad li yo la mwen. M pa bezwen konnen, mete rad li, annik voye yo mete rad li yo, m pa konnen. Apre sa mwen menm, pa nan moun konsa m lave menm, m siye sa sou kanape. Li konn chita lè l konn la men sa vrèman domine. M byen kontan rekonèt ou manman. Dakò, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ankò. Dakò, m pral mete nou deyò. Ya, mete nou deyò. Bon, se jan m di w la wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Fè tout sa m di w yo, apre sa, pa fè m wont. Non, ditou pa. Pou lè m vin nan kay la, pou mwen, pou m pa gen pwoblèm avèk moun ki kay la. Paske manzè, gen pwoblèm. Nenpòt kote ou ta wè l vin frape pòt sa rele m. Bon m pa konnen. On fi on fanm ou ye? On fanm ou ye, nenpòt fanm ou wè vin frape la. Pa gen fanm k ap vin la paske mwen m pa gen manman m isi. Ou konprann? On zanmi l ka vin la, ou pa janm konnen. Non, m pa gen zanmi. Non, zanmi pa l, ou pa janm konnen. Bon m pa konnen. Sèlman di, manzè pa ret la ankò ou pa konn anyen de li, se yon lòt lokatè k la, oke? Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, ouvè pòt. Dakò. Senyè Jezi! Bref, enfin, trop maison là-haut. Enfin, yon lòt kay, yon lòt vi, yon lòt bagay, yon lòt panse, yon lòt ide. Ok, pou misye rele Bikey, m di l ke mwen jwenn la maison. Je suis là, je suis la casa, ok. J'espère que m jwenn li. Alo? Babe, kijan w ye? Sa k gen la cheri, kòman w ye? M anfòm. Ou sa m rele w pou m ba w yon bòn nouvèl m panse. Apa depi avanyè a pou nou fin wè apre sa m rele w m pa ka jwenn ou. Brèf, m t ap regle lòt bagay epi tou m pa t fin santi m byen tou, m pa t nan telefòn nan, ou konnen, deja t ap ban m pwoblèm. Sa w t ap regle konsa? M pa di w m pa t santi m byen tou sa, zye a t ap ban m pwoblèm e sa fè m pa t al nan telefòn nan, donk m pa t wè apèl manke. Kòman? Kote w ye la? Anfen ke mwen nan kay lan ke m t ap pale w lan, donk mesye an li fèk mennen m nan kay lan la, donk se la mwen ye la epi tou m panse ke petèt m gen ide bwote demen apremidi oubyen sou 3 jou ankò cheri. Enben w a menm di m pou m vin gad kay la ankò pou m wè kijan l ye, si l bèl. Tèlman jis nan fè diskisyon konsa. M konnen m te gentan pale nou sa men fòk m te wè kay la cheri. Ebyen pandan m te nan lari wi epi tou li te rele m, m t al kote l nan lari epi tou li tou mennen m nan kay la. Kote w ye la? Vini la. Pandan m pa fè anyen, pandan m pa fè anyen la. Bondye vini, m ap tann ou. M ap voye adrès lan pou ou. Ok, ok. Ok boo. Se pa yon pwoblèm, m ap tann ou. Pa rete non, fè rapid wi. Ah, dakò cheri. Dakò, bye. Bref. Ok, ok, ok. J'espère que l renmen kay la. Mwen m bagay. Yon lòt souf, yon lòt lè. Kyèt men, kote manzè pran m la menm? Sa pa e kote m konn vini an. Sa pa e kote m konn vini an manzè bay mwen la menm. Genlè manzè twonpe m. Kay la. Shit man, m pa pa kwè se li non. Shit man, kyèt man. Yo, m konn vin la deja man. M pa konn si, genlè, m pa konn si se nan kay sa, m pa konnen. Bon, m eseye rele manzè, m di manzè si l twonpe man. M poko konprann bagay, m poko konprann sa k ap fèt la man. Alo, cheri. Cheri. Sa, adrès sa w voye ban mwen, e bon adrès lan? Wi, se yon bon adrès wi. Paske se menm anba m ale m voye ba ou wi. Ou si ou pa twonpe nimewo kay la ou? Paske ou fèk vin nan kay la. Non, kòman m fè twonpe an? An, enben menm anba, m ap moute, m ap vin jwenn ou. Ebyen, ok. Enben, ok. Shit, man, kot manzè vini la, man? E la l gentan rive tèt ou bouya oubyen? Ay, ay, ay. Bon, bref. Bonswa cheri, kòman w ye la? Byen. Sa w gen la? Poukisa e kay sa w chwazi? Kòman poukisa e kay sa m chwazi a? Men m pa t konprann ou, se kounye a w ap fè bagay yo. Ou pa renmen l, li pa bèl, li pa W ap fè bagay yo san m pa konnen, san m pa bay. Non bèl kay? M pa t ka viv ansanm avè w men. M pa di w nan lari m te touye. Cheri, cheri, pran yon ti dlo mwen cheri. E pa bon l pa bon non men cheri, men kay sa la. San w pa menm di m anyen ou ni bagay, epi ou rele w di m konsa ou pral bagay. Mete m osiklè, ou pa renmen kay la, sa k pase? Ah, m pa renmen kay la. M pa konn, m pa t konn la menm men. Men sa k pase, kay la pa lèd, li pa gen, se sa se jis yon ti penti li manke, m achte penti la m penti. Aprè sa ou menm kiyès, ki lòt moun ki nan kay la la? M pa vle w, m pa vle ale epitou pou se yon lòt bagay. Ou pa gen moun la ansanm avè w. Pou ki rezon ou oblije pa ale? Pa gen moun ansanm avè w non. Silvouplè, ou ka fè m pran yon ti dlo, silvouplè? Yon ti dlo. Sa w gen la a? Pa gen anyen, cheri, ban m yon ti dlo. Ah wi. Shit, men kote manzè vini la menm? M konn la deja wi men. Bagay sa yo fini, lòt zanmi yo fini. Ou ka konnen kounya ou gen mennaj ou. Konprann cheri, nou marye wi. Ou pa vle nou marye? M ta renmen sa wi. Wi cheri, m pral achte bag la. Kounya la, Ayiti se misye k ap okipe fanm nan konsa. Kay la byen fre, byen bèl. Shit man. Sa w ap pale pou l la? Anyen non cheri, m just ap gade kay la men m ap di konsa men kay la manke yon pakèt bagay men. Sa l manke? Fò nou ta achte yo men. Sa l manke? Televizyon. Epi se lè w vle m vin ret ansanm avè w la? An poutèt tele ou bagay donk ou wè e pa tout moun donk ki t ap ba w kay lan tou meble konsa ok aske tele an manke a mwen menm m pran responsablite m pou m achte l sa m remete l la ankò paske Ah men mwen menm. Ah cheri vin chita pou nou ka pale m ka konn m ka konn bagay. Pa anyen cheri m talè m ap fin bwè vin vin nou pale. Ok. Vin chita. Sa k pase? Sa w genyen? Kounya lè pale avè m nan ki kondisyon yo ba w kay sa la menm? Mesye a kòm mesye an konnen ke m pa t ap travay donk li ban mwen. Ki mesye? E pa w ap di m ki mesye? Ki mesye konnen w p ap travay? Ki mesye konnen w p ap travay? E sa m di w la w ap fè bagay yo, sa vle di w pran yon desizyon, ok poukisa w pa t rele m? Ban m di w yon bagay, poukisa depi m ap pale avè w w oblije ap kòmsi ap fè ap fè w oblije ap fè kòlè sou mwen? Ou pa m tann m eksplike w men ou pale anpil? Esplike m. Konsa w ye menm? Esplike m. Mesye an, donk li konnen ke m p ap travay, donk li konnen ke m t al poze yon CV. Donk li di ke lè mwen jwenn travay la, m ap peye l mwa ke m potko peye l yo e m ap sige peye l rès mwa yo. Sa valè tan m fè nan kay la. Men aprè? Pou sa, lòt moun ki te nan kay la, donk pou m pran yon sachè, pou m mete rad li yo, bagay, mete nan lòt chanm. Kyèt menn, tout bagay sa yo menn. Poukisa? Sa vle di Kisa? Sa genyen? Sa vle di fò w bay moun nan nan kay la tou? Lè dam nan vini, l ap pran yo, li lonje yo ba li oubyen l jete yo. Se sa l di m. Sa vle di, moun nan pa ka, moun nan ap ba w kay la, l ap ba w kay la vid. L ap ba w kay la vid, n ap reziye nou, nou ranpli, nou mete afè pa nou ladan l. M ap travay? M ap travay? Non, paske fi atè, donk ou jwenn opòtinite an, donk Bondye ba w opòtinite, se tou pwofite, dakò? Ou pa janm jwenn chans, ou pa janm jwenn chans de fwa. Gen de chans tou ou jwenn tou, lan ti jan difisil tou wi. Bon sa m pa ka konprann, yo sa sa, ou konn jwe granmoun nan depi sa k pase jodi a la? Mwen menm konprann m pa ka konprann, mwen m pako ka konprann mwen menm. Sa vle di e la m ap vin rete a? Si w konnen w gen lòt fanm, ou ka toujou al. Kyèt, mwen pa. Trè senp, osi senp ke sa wi. Non mwen di w èske e la m ap vin rete a? E si w konnen w gen lòt fanm, ou ka toujou pran ti pòt la. Mwen m pako ka konprann. Paske m pa ka konprann sa k ap pase w la o o. Desizyon mwen pran, m tande moun vini, li ba w kay, li ba w sesi, li ba w sela. Pandansetan ou pa menm prezante moun nan, ou pa menm fè m pale avè l. Poukisa w pa te di m lè l te la? Se afè kay la m t ap jere. Sa w gen la w pap tchipe m? Ah cheri, eskize cheri, eskize. Ok mira, nou konnen m pa wè pou sa n ap fè diskisyon dakò, donk depi avè l m pa wè, donk m pa wè pou sa diskisyon. Mesye an li di m konsa ke li gen pou l wè w, donk li bezwen wè w, li bezwen konèt ou. Nou avèk diskisyon sa yo, donk m pa wè pou sa zen an dakò. Jodi a m panse ke se sa se meyè jou donk pou n panse avèk avni nou dakò. Ou konprann mwen? Pa gen pwoblèm non cheri, m pa fache cheri. Ou pa fache, sa w fè la fache kote? Non menm te di w. Mèsi. Ok, mira. Kounye a ou va di m, donk kilè w deside pou vin rete nan kay la. Dakò? Deside mwen nan kay la. Pou vin ret nan kay la? Kisa? Bon, nou pa t pale sa deja? Kisa m pa ka fòse w avèk yon bagay Non cheri, mwen di w nou te pale sa, cheri, mwen di w sa. Kisa? Mwen ko pale a moun yo. Men sa m di w w ap deside kilè pou vini. Fò w la tou. Fò w la m bagay. Non, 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 gon lòt bagay. W ap prezante m ba yo avan. M te gentan pale de ou kounya. Ou pral pale, ou pral pale. Ou sa, moun yo pa t menm rekonèt mwen de fizik mwen. Yo pa te konèt ou kounya, m pa ka yo. Kounya. Sa yon sèl jou pou yo nèke rekonèt mwen pou m te di, boum, ou pral vini, ou pral vini avè m. M te gentan pale de ou deja. Ok. Mwen m ta byen, mwen konn sèlman wè w nan foto sa. Ok, ok. Donk se, èske paran w tou pa gen move karaktè donk? M pa konnen. Paran m ki gen move karaktè, paran m pa gen move karaktè. Pou sa, ok, sa va ale kanmenm. Sa ira. Dakò? Men nan menm gou, menm gou. Pa menm gou, pa menm gou, se vrèman gou. Bizou. Dakò? Kwa? Sa w genyen? Ah. Rès tonbe. Kounya la si m fache mwen gen rezon fache. Rès tonbe. Petèt kounya w ap di m pa mete bagay nan tèt mwen. Kwa? Se konsa w te konn fè l. Rès tonbe, dakò? Se pa yon bagay mwen avè w non. Li dou, malgre m pa gen bèl mwayen, pa ka ba l anyen, se mwen li renmen. Li di sa m fè l santi a kou, li kou, li kou. Lannuit kou. Enben, m ap jere sa. M jwenn yon travay. Paul fi. Wè. Ou resi jwenn yon travay. Mwen te vle pito di sa w t ap di yo, m jwenn yon travay. M di w konsa travay pa li menm. M t ap tann ou di sa w di yo, m pa konn. Jwenn yon travay, n ap jere sa. Enben, mwen poutèt sa m di w, nèg la ka ba w kay la, nèg bagay talè la, nèg la pral di konsa ke e li te ba w kay, li te ba w kay, li te bay lè w pa t sou anyen, bagay. Mwen m pa nan bagay sa. M pa sou anyen, donk m ap peye l mwa ke m fè m pa Sitou pou nèg la, ti nèg la vin pran m nan kou kokorat. Sa vle di pou l mare w pa ka. Sa ka rive li te nan plas la tou. Li te nan plas la tou. Sa ka rive. Li te nan plas la tou. M pa di w nan plas kòmsi ou menm ki nan. Èske mwen m t ap dakò pou m fè yon bagay konsa? Ah, mesye, ou serye? Wi. Arèt, ok? Arèt. M ale? Sa bon? Kounya w ap tou dòmi la oubyen ou pa dakò? M pa kwè paske m ale tout bagay mwen. Lè m leve nan maten sa panse. Ah, m panse ke Anfòm. Mwen osi. Ti jou sa pa vrèman Pa ka ba l anyen, se mwen li renmen. Li di sa m fè l santi a kou, li kou, li gou. Lannuit kou lajounen, pa sispann goumen pou lanmou n boujonnen. Avè m li santi l an lanmou. Li di m pou mwen l ap fou. Plis. Pa fè l fè jalou. Vle ekri sèlman nan paj ou. Oh, oh, malgre m abye, m pa byen vire. Si se mwen li vle. Oh non, malgre de pòch mwen boule. Lè n sòti se li k boule. Li di se mwen li vle. Oh non, oh, se mwen li vle. Oh non, eh, se mwen li vle. Li di se mwen li vle. Li di se mwen li vle.